pati. Ou pa konn kote l ale non. M kontan tou wi, m kontan. Paske e fanmi m nou ye. De tout fason se fanmi m nou ye. Non, son moun k ap pale anndan la. Ah ok, m konprann. Mezanmi oh, ou gen bèl kay wi. Sa ki bèl kay sa la? Cheri kisa, kote w soti a moun fou sa la? Talè, kòman, kòman, kòman moun fou? Oh nèg la tou sal, kote w soti avèl? Kote w jwenn li? Kote m jwenn li? Wi, kote w jwenn li men moun nan tou sal. Men bouch, kote w jwenn avèl? Lè w di bouch mwen, sa vle di santi? M pa konprann, m pa konprann. M pa konprann anyen de sa w ap di nan la. Ou menm k ap mache avèl la, ou pa pran sant li? Wi, m pran sant li. Oh, moun nan sal men, sa k renmen la, sa sa? Ou konn sa k pase? Ou te di ou pa ka sipòte m, ou toujou ap di m sa, ebyen mwen menm m pa ka sipòte w. Ou pa ka pran sant li, mwen menm m ka pran sant li. Non, m prale, m prale. Non, non. Pa bezwen pati non, m prale. Ale, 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 mèt ale, ale non. Ebyen ok. Ale. Li prale, m prale tou. Ou konn sa k pase? Wè, m kite tout sa m te gen nan kay la. Sof sa m ap pran paske m gen twòp bagay sou mwen. Kote w prale? Cheri, kote w prale? Tande, tande, wè moun ki santi an? Ebyen se tonton m li ye. Kòman tonton? Men cheri, ou te ka di m sa avan, m pa t konnen. Bebe pa ale, pa fè sa. Dezole, dezole. Poukisa? Bebe, non, pa ale. Poukisa w oblije ap fè sa? M pa t konnen. Non, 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 non. Tonton! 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 M genlè pèdi. M t ap gentan ale wi. E paske m pa wè gwo pòt la, m t ap gentan ale. Ou pa bezwen fatige w nèg. M t ap gentan ale e paske m pa wè gwo pòt. Wè si m te gentan wè gwo pòt la, menm pye m ou pa t ap wè la ankò. Ou pa t ap ka, ala, mwen menm ale, ale mwen. Non, tonton, tonton, sa vrèman fè m mal. Ou konn kiyès mwen ye. Wi, m konnen, m konnen sa. Ou konnen m respekte w anpil. Men m vrèman. Se ti neve m ye, se ti neve m ye, ou pa t ap janm di yon bagay konsa. Kèt mesye. Si m te renmen tande moun avan, sa pa t ap rive m non. Kounye a menm m pèdi mari m. Men kòman m pral fè pou m peye kay sa? Ooh Jezi, di yon mo mwen non Seyè. Ou konprann se fanm nan ki tout pwoblèm nan. Men antoulèka monchè di m non, ou te gentan ou te gentan pran yon bèlè Tonton, w ap fè m ri, ou konnen, ou konnen. Ou konnen kòman fanmi an ye. Nou pran ti bèl anlè nou. Men yon mwen la nèg. Ou manje kochon.